Bonjou, bonswa tout fanmi, tout zanmi abòne m yo. E sa k toujou la swiv ansanm avè m chak m lage yon videyo. Se ti bagay konsa. Jodi a m te di nou m t ap rive sou nou avèk 5 è avèk yon videyo. Ebyen m rive vre avèk 5 è jodi an. Jan m te di nou an. Bon m pa konnen si e 5 è men m te di nou sa kanmenm. Ebyen m rive avèk videyo a. Jodi a ki videyo m pot pou nou? De ki videyo m pral pale nou? Èske nou prè ansanm avè m? Videyo m pral pale nou jodi an, se pou fi yo. Lè gason yo vini, gason yo ansent nou, gason yo lage yon pitit nan de bra men nou, epi yo pa janm okipe pitit lan. Yo pa konn sa l manje, yo pa konn sa l bwè, yo pa konn sa l met sou li. Yo pa konn kijan pitit lan fonksyone. Tout bagay sou kont fi a. E nou konnen fi pa gen menm kouraj ansanm avèk gason. Fi pa gen menm fòs ansanm avèk gason. Sa ka rive ke se fi an ki pa vle ba ou pitit la. Sa ka rive se fi an ke ki pa vle ou okipe pitit la. Sa ka rive se fi an k ap pran pòz fè stil. Sa ka rive se fi an ki pa dakò. Men, depi fi a dakò, gason an ou sipoze pran angajman w paske se ou menm ki te mete l. Mwen menm, si m gen yon pitit ansanm avèk yon moun, moun nan ap fè stil, moun nan pa vle ban m okipe l, moun nan pa vle ret sou mwen, sa se yon lòt bagay. Men, ou sipoze pran chaj ou. Ou sipoze pran afè w an chaj. Bon, jodi an la, nou wè m tou de nwa. Nou wè m abiye tou de nwa. Jodi a la, nou sou je pete nèt. Nou sou je pete. Ebyen, ret swiv videyo ansanm avè m, nou pral wè kijan pou nou fè kèlkeswa gason okipe pitit lan. Depi se ou ki te mete l, depi se spèm ou, se spèm ou konstwi pitit lan, fòk ou okipe l. Depi se ou ki te mete l, fòk ou okipe l. Ok. Nou pral demare videyo a. Pou nou fè sa, pou nou fè sa, kisa n ap gen bezwen? Sa se yon maji ki rele je pete. Maji sa m rele maji sa je pete. Paske gason an ou sipoze okipe pitit ou. Depi se ou ki te mete l ou sipoze pran angajman ou. Bon m di w, men avan tou pou fè maji sa fòk ou gen simityè. Fòk ou gen yon simityè bò kote w la. Fòk ou gen simityè lakay ou. Fòk ou konn al nan simityè. E fò w met grenn nan moun dò w tou. Menm ke se yon fanm ou ye ou pa gen grenn, men w ap prete 2 grenn gason pou met nan moun dò w pou ka fè sa m pral di w la. Pase sa m pral di yo, yo menm, se yo menm ki pral fè gason sa okipe pitit la pa fòs, pa pye, pa tèt pou fè l okipe pitit la. Ebyen, bon m di w, kisa w pral fè? Ou prale, w ap achte yon po kleren. Tande m byen, w ap achte yon po kleren. Kou w fin achte yon po kleren an, w ap achte yon diven. W ap achte yon diven blan. Yon diven blan. Si w pa jwenn diven blan, ou ka pran lòt diven an, p ap pwoblèm. Si w pa jwenn blan. Ann ale. Apre sa, ou pral achte 3 balèn ble. 3 grenn balèn ble. 3 balèn ble. E la, e sa se yon balèn nwa, men w ap achte 3 ble. Ou prale w ap mande 3 balèn ble. Lè w ap achte balèn ble yo, w ap achte yo sou non Èzili Dantò. Sa se Èzili Dantò ki pral fè travay sa a wi, bon m kenbe fanm nan. W ap achte. Bon m pase w devan cheri. W ap achte 3 balèn ble sou non fanm sa, sou non Èzili Dantò. Kou w fin achte 3 balèn ble a, kisa w pral fè? E w ap achte yon chandèl nwa. Yon chandèl nwa. Kèlkeswa e nan nenpòt kote yo vann maji, mande yon chandèl nwa. W ap achte yon chandèl nwa. Epi w ap ale, w ap achte yon ti poupe. Yon poupe. Se pa poupe ti medam yo konn jwe a non. Se pa poupe ki gen ti cheve ti medam yo. Yon ti poupe ki fèt an twal. Yon ti poupe ki fèt an twal. An twal ti poupe a fèt. N ap achte yon ti poupe. A ti poupe sa a, nou pral jwenn solisyon nou. A ti poupe sa a ki sinifi timoun nan, nou pral jwenn solisyon nou. Yon ti poupe. Yon ti nounous, m pa konnen. Yon ti poupe, yon ti nounous. Yon sèl wi, se pa de non, m pa konnen jan n rele si e poupe oubyen nounous. Apre sa, kisa ou pral achte ankò kou w fini? E w ap achte yon kòd nwa. Yon kòd nwa. Yon kòd nwa. Nou tande m byen? Si w pa jwenn kòd nwa, ou ka ale nan nenpòt rad nwa, ou pran yon riban nwa. Yon riban nwa. Si w pa jwenn kòd nwa, w ap pran yon riban nwa nan yon rad, nan yon rad ki gen yon riban nwa pou l ye. E si w pa ka jwenn kòd nwa, achte yon fil, yon fil latanye. Yon fil latanye. Yon kòd latanye. Yon kòd latanye. Si ou pa ka jwenn fil e riban rad nwa. Yon kòd latanye w ap pran. Dakò. Epi m pral moutre w kijan nou pral demare ti maji a. Ou fin achte tout bagay sa yo m mande w la, pa vre? Èske w fin achte yo? Ok. Ban m ti poz mwen an. Ban m ti poz mwen an pou 5 segond pou al abòne ansanm avèk chanèl la. Paske videyo pran fanm avèk mouchwa, videyo Ti Talbè a, l ap vini pou ka pa rate l. Lòt grenn videyo ankò moun yo ap plede mande m yo, m ap lage yo. Dènye videyo jete pitit, kijan pou jete pitit la, dènye videyo a final la, l ap vini. Ban m yon ti poz 5 segond pou abòne ansanm avèk chanèl la epi m ap vin kounya. Bonjou bonswa nou retounen pou yon lòt videyo ankò e nap fèw konnen ke ou sou chanèl paw la menm ki se chanèl Bebe Tasso a pa bliye abòne ansanm avè nou pou ka aprann plis bagay like videyo mèsi. Ok Bon m diw kou fin gen tout bagay sa yo men sa w pral fè Balèn ble a m te mande w la M pral diw kisa w pral fè 3 balèn ble a m te mande w la, kisa w ap fè? W ap achte afè w sou non travay ou. 3 balèn ble a. W ap pran premye balèn ble a, ou prale, ou wè travay sa, w ap fè l yon jou lendi. Yon jou lendi pou l ye, m pa bezwen lòt jou nan men w. Ou prale devan bawon. Devan bawon ansanm avèk ti poupe a. Sa se yon bagay tou, yon ti bagay tou fasil wi. Ou pral devan bawon ansanm avèk ti poupe a. W ap pale ansanm avèk bawon. W ap di grenn. W ap di grann Biji, w ap di grann Briji, se pa ou menm ki te mete pitit sa andedan vant mwen. W ap lonje poupe a devan bawon. W ap di grann Briji, tande m byen wi, sa se yon leson m ap ba nou. W ap di grann Briji, se pa ou menm ki te mete pitit sa anndan vant mwen, ni se pa mwen menm ki te mete l anndan vant mwen. Se papa pitit la ki mete l anndan vant mwen ki pa janm okipe l. Li lage tout chay yo sou kont mwen. M santi m pa kapab ankò, m santi m about. Jodi a m vin kote w pou m ka jwenn solisyon. Epi pandan w kenbe ti poupe a devan grann Briji, w ap lage 3 gout kleren devan grann Briji. Kisa ki grann Briji a pou moun ki pa konnen? Se bawon simityè. Bawon simityè, e, bon m pa konnen nan simityè bò lakay ou a si w konn ale devan bawon an, si w konn wè yon kwa. Yon kwa. E ki devan bawon an. E devan kwa sa a menm ou prale. W ap di grann Briji, se pa ou menm ki te mete pitit la nan vant mwen non, se papa a ki mete pitit la nan vant mwen ki pa janm okipe pitit lan. Jodi a m vin kote w la m santi m pa kapab ankò. Si w bezwen touye papa a la, fasil w ap ka touye l. Men mwen menm, ki pa sèvi lwa achte, m sèvi ginen, m pa la pou m fè mal, m pa la pou m montre moun kijan pou fè mal. M pa konseye w pou al touye l. Men si tout fwa se volonte w, pandan ou kenbe poupe sa a nan men w nan, kisa w pral fè? W ap depoze poupe sa a atè, epi ou prale w ap achte yon kouto Èzili Dantò. W ap achte yon pwaya Èzili Dantò pou ka pike l. Ok. Lè ou fin lonje poupe a, w ap pran balèn nan. W ap fè 7 mak nan balèn ble a. W ap fè 7 mak nan lòt balèn ble a ankò. W ap refè 7 mak nan lòt balèn ble a ankò. Chak ou fè 7 mak yo, Sou chak mak, w ap lonmen non Grann Briji. Sou chak mak yo, w ap lonmen non Grann Briji, w ap di konsa, Pitit sa a papa pa vle okipe a, m bezwen pou papa pitit sa a okipe l. Apre sa, kisa w pral fè ankò? Sa se yon bagay tou fasil, pa bagay w ap depanse anpil kòb ladan l. Kisa w pral fè? W ap pran poupe a. E, pa bliye m te di nou sa. E, bon, m pa konn si m te di nou sa, eskize m. W ap bezwen yon frèt gwayav. Yon frèt gwayav. W ap pran poupe a. Epi w ap pran kòd nwa m te di nou an, oubyen fil latanye a. Si nou pa jwenn kòd nwa, fil latanye a. N ap pran poupe sa a, n ap mare l nan kwa bawon an. N ap mare poupe a nan kwa bawon an. Epi w ap pran yon frèt gwayav, w ap bat kwa a. W ap bat kwa a. W ap di konsa, Grann Briji, m bat ou. Se pa mwen menm ki bat ou non. Se pitit la ki bat ou pou ka al chache papa l pou papa l ka vin okipe l. W ap bat bawon an, w ap bat bawon an, w ap bat bawon an. W ap kale l, w ap byen bat bawon an. W ap byen bat kwa a. Lè m di w bat bawon an, kwa a, w ap byen bat kwa a. W ap fin byen bat kwa a, epi w ap di konsa, se pa mwen menm ki bat ou, se pitit la ki bat ou, pase pitit la bezwen pou papa l okipe l. Pitit la, li nan. Li nan nesesite rad, li bezwen pou lekòl li peye, lekòl li pa janm ka peye. Grann Briji jodi a menm m revoke w pou ka al chache papa pitit la pou papa pitit la ka vin okipe l. Bon m di w sa trè byen, bawon pa janm nan ranste ansanm avèk moun. Depi se bawon, a bawon annafè ou annafè avèk lwa. Bawon pral dèyè l pou ou tèt dwat. Epi kisa w fè avèk poupe a? W ap pran poupe a, m te di w sa trè byen, w ap pran poupe a, w ap mare poupe a nan kwa bawon an. W ap mare poupe a nan kwa bawon an, w ap mare l, w ap mare l, w ap ba l 7 ne nan kwa bawon an. W W ap ba l sentnè. Balèn yo, w ap pran balèn yo, w ap limen yo devan bawon. Kou w fini, w ap pran kleren, w ap vide premye gout, dezyèm gout, twazyèm gout kleren, ou pran kou. Epi w ap di konsa, m ba ou kleren, m ba ou baton, al chèche papa pitit la pou papa pitit la vin okipe pitit la. Epi bon, w ap jwenn solisyon wi. Sa se pa yon bagay ki difisil non. Sa se sèlman si ou pa ka jwenn simityè sèlman ou pa menm bezwen gad videyo a. Pase fòk ou ka jwenn yon simityè pou fè sa. Pase sa se avèk bawon w ap annafè. Sa se a bawon w ap annafè. Nou tande m byen? Epi kisa w pral fè ansanm avèk diven an m te di w la avèk chandèl la? M poko pale w de sa, diven ansanm avèk chandèl la. Chandèl la, w ap pran chandèl la, w ap limen chandèl la devan bawon an ankò. Kou w fin limen chandèl la devan bawon an, w ap debouche diven an. Diven sa a, ou gen pou pran 3 gout ladan l, 3 ti tak kleren ou gen pou bwè ladan l. Apre sa, w ap vide diven an sou kò a bawon an. W ap vide diven an sou kò a bawon an, w ap fin vide diven an, kou ap rete yon vye ti tak, w ap bwè 3 kou. Kou w fin bwè 3 kou a, w ap di 3 mo. Ki mo w pral di? W ap di grann Briji. W ap di. M revoke w. Al chache papa pitit la vin okipe l. Lè ou fin vide diven an. W ap di grann Briji, m revoke w, al chache papa pitit la vin okipe l. Epi, ou lage boutèy la atè a devan bawon an, ou vire bouda w, w al lakay ou san w pa salye, san w pa kanpe nan wout pou nan salye moun. W al lakay ou tou dwat w al kouche. Men si ou te bezwen touye papa pitit la, kisa ou pral fè kounya? Si ou te bezwen touye papa pitit la wi, avan ou ale wap pran kouto a wap pike poupe a, e ki se nan kwa bawon an. Pandan ou mare poupe a nan kwa bawon an, wap bay poupe a 3 kout kouto, epi ale. Papa pitit la pap fè 3 jou sou tè a ankò. Lap mouri. Li pa fè 3 jou non lap mouri. Men si ou pa vle pike papa pitit la ou pa vle touyel se kòm se okipe ou te bezwen pou papa a okipe pitit la kou ou fin fè sa wap sèlman vire boudaw ou ale ou pap bezwen kouto a men si ou bezwen touyel wap sèlman pike poupe a epi fasil si ou gen yon bagay ou pa konprann ou ta bezwen konprann plis esplikasyon men nimewo m anba video a ekrim epi map diw kisa si ou gen yon bagay ou pa konprann. Bon m te kontan ansanm avèk nou m pap dire anpil ansanm avèk nou non. E m remèsye w, ou menm ki abòne ansanm avè m, ou menm ki toujou like videyo m yo, ou menm ki toujou pataje yo, m remèsye w anpil e mèsi pou sa. Gwo remèsiman pou ou paske se ou menm ki fè chanèl mwen an ap avanse e jounen jodi an. M felisite w pou sa. Travay la poko fini. Moun ki bezwen e moute mouchwa yo, kijan pou moute mouchwa yo. E mouchwa m ap moute l pou ou ansanm avèk yon mouchwa wouj. Yon mouchwa wouj m ap moute, m ap di w kijan pou moute mouchwa. E sa p ap yon blag tou, fòk ou gen grenn nan kanson w, fòk ou gen grenn nan mouda w pou w ka moute mouchwa. Pase sa ou pral bezwen pou al nan simityè tou. Pase sa, sa se zonbi m pral voye w al, m ap moutre w kijan, san ou pa al lakay bòkò, kijan w ap ka pran yon zonbi ou mete nan yon mouchwa, nenpòt kote w rive. Depi w rale l sèlman. Tout fanm ki gen nan zòn nan blayi pou ou. Si ou pa bezwen nan mouchwa a tou se nan yon bag ou bezwen l, e nan yon grenn bag ou gen bezwen l, m ap di w kisa pou fè. Sèlman m p ap pale de sa kounye a non paske m pa vle fè videyo sa twò long. Sèlman abòne ansanm avèk chanèl la epi videyo a ap vini. Dakò mèsi m te kontan ansanm avèk.